Mesye, pwès la prèske fini, bon, kòb la a kont pou m tounen al achte ankò. Fò m fin vann sa yo avan pou m tounen al achte ankò. Kontan sa m te dwe gentan fin vann yo deja. M poko ka vann yo, e fò m vann. Fò m rele pou yo ta. Komès la cho, komès la cho, komès la cho! Kote ti mesye yo, men gen pantalon, medam yo. Gen bon ti krèm la, bagay sa yo, nou vini. E sitou, Luis Abinader ap voye nou ale. Gen yon ti krèm la, m pral pase yon may sou yo la, m pral di yo konsa, Luis Abinader ap voye moun ale, se ti krèm nan pou yo pase. Imedyatman m di yo, krèm sa, krèm sa se yon viza li ye. Pase tout jounen ou tande y ap di w konsa, oh, viza, vizaj yo se paspò yo. Imedyatman ou gen vizaj ou se paspò w. Anben, mete krèm ladan, epi ou tou met viza, m pral bon sou yo pou m vann sa pou m fini. Komès la cho, komès la cho, komès la cho! Komès la cho! Nou avanse, avanse! Men ti krèm mwen yo la, bagay sa yo. Anmwey kliyan mwen la, ou konnen nou la menm. E ti komès la m gen la, ou konnen. Ou konnen bagay sa yo, kote yo ban nou bò isit la. Wi men nou konnen bagay men m te byen bezwen pase m tande nèg y ap debane nèg Ayiti men fò m prepare m bonè men. Luis Abinader mete yon pakèt imigrasyon nan peyi a la. Depi se Ayisyen y ap voye tout, se nou menm nou tou pwofite pran ti afè nou, pran ti rad nou. E an menm tan, nou konnen vizaj nou se paspò nou ye. Se, m tande afè imigrasyon pa gen bagay sa. Depi ou gon ti krèm la, depi ou mete l la, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa? Non. Kote, kote, ban m yon pe. Annik ou pran la, ou mete, ou konnen vizaj ou se paspò. Paspò menm. Epi annik ou met ti krèm la, ou met viza. Ou met viza. Ou met viza. Se ti krèm sa. Ti krèm sa k ap bon pou ou. Ti krèm sa k ap bon pou ou. Paske w konnen menm. Paske m pa vle pou yo voye nou ale. Mwen m deja met viza m deja mwen. Ou mete l deja? Mwen sa vre mwen. Ba. Eh, gen lè l rete. Ah, ah, monchè menm. Yo pa vle kite yo lakay la, se bote y ap bote yo nèg, se bote. Ah, ok. Ou mèt pase lakay la. M mèt pase lakay ou? Enhen, ou mèt pase. Sa vle di m pa gen anyen mache la menm. Ou ka jwenn rad la, la. Ok, sa w konnen, ban m yon pantalon menm pou kwis. Pantalon sa bon pou devann sèlman. Yon goud. Ah, monchè, ou konnen. Ba, ou konnen Ayisyen, Ayisyen m pa ka kraze nou mesye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Paske si yo voye n ale, nou pa ka ale avèk po mouda nou konsa. E chasè menm, a e chasè menm, ou konnen m ap pran lari menm. M pa vle ke ti bagay yo. Se la menm, se la. Mwen menm pa gen pwoblèm. Mwen m konnen. Gen bèl 1000 goud wi papa. Ah, bon konnen. An bon nan travay isi gen Ayisyen la nèg. Se mizè y ap pase isi. Ah, se nèg, m ap benyen chen m ye wi nèg. Chen m ap benyen wi nèg. Non monchè, chen m ap benyen wi. Pase ou pa ka gen gwosè 1000 goud sa. Mwen konn ba yo papa. So, m pa achte plis non men m ap pase. Nenpòt moun voye yo, di yo la m met viza nan vizaj a moun, depi ou gen viza sa. Pa gen imigrasyon. Ebyen pa gen cho men, ou konnen m ap tcheke w men, non sa m di w la. Yeah, yeah. Ok. Pa cho mesye, kòm se bon sou yon nèg la. Limenna kòman w ye? Oh. M pa la, di m non, kote sa w gen la? Ti komès m gen la. Bon, yo prèske fini, se. Kote krèm nan m tande se paspò, viza. Ah, ou pran nouvèl la? Wi, e sa m vin chèche la. M bay nouvèl la pase. Ou pa tande y ap voye moun ale, voye moun ale. Sa di m la, ou wè kote m sere ti kòb la, men li nan men w. Ou gen vizaj, ou gen lè vizaj sa janm wè w la, e pou drive ou te gen, ou pa janm met yon viza ladan l. Ou pa konn vizaj ou se paspò. M bezwen. Limenna pran kòm kò tande, oh oh. M bezwen krèm nan, krèm nan. Ou wè kote m sere lajan nan men vagabon m sot pran la pou m pa achte krèm nan paske m pa anvi ale Ayiti. Ban m krèm nan, ban m krèm nan. Paske deplimen m te deplimen tèt mawozo la pou m jwenn ti kòb sa pou m achte krèm. Jan m wè w la ou sanble a yon deplimen. Oh! Si w pa deplimen nan lari a, kisa w ap fè? Bon kounye a la si m pa te deplimen tèt mawozo sa la pou m te jwenn ti lajan sa pou m te vin achte krèm. M ap wè fè prezidan voye m ale. E lapli mouye yo solèy cheche yo. Fè vit, fè vit, ou wè sa se vi prive. E pa w ap fè m lamoral oh oh. Talè m va achte ankò. M ap achte nan men w ap fè m lamoral. Ou gen pou wè pa menm gen bagay la menm non. Ou konn viza sa yo, yo pa fasil nan moman. Se mwen menm ki ap ba yo yon fason la. Genlè sa m te gen la yo fini. Lakay la yo ye. W ap pase lakay la. Ou konn nimewo kay mwen, adrès mwen se 58. Depi w vire dèyè a la, nan antre a la, w ap jwenn mwen. Tande? Depi w mande pou Djawoul, Djawoul w ap jwenn li la. Depi w di Djawoul viza. Annik ou mete l la, viza w la ap byen chita wi. Jan m wè machwè w ye la. Ban m sere ti kòb la paske lari a pyeje. Lari a pyeje. Ok, m ap ba w kenbe moso. An ban m kenbe moso non. M p ap ka ba w tout. Lè m rive, m a ba w lòt. Se sanble limenna sa konn kale tèt gason vre wi, pouki gade gwosè lajan li gen nan. Enben ok, m ale, m ap vini a pita menm. Viza deja disponib, pase pran limenna. Sa, limenna sa vin pou limenna, si m pa ta jwenn krèm sa, ou konn limenna yo pa vle wè krèm. Yo gentan fou. M pa konn kilè li gentan pran nouvèl sa, li gentan anraje la. Ou tande l ap deplimen tèt gason pou li vin achte krèm. M ap bon sou yo tou. Kon yo fin mete krèm yo fin deplimen, yo panse se yon afè. Se lè sa Luis Abinader pral voye yo ale. Bann sanzave. Deplimen tèt gason, di n ap. Komès la cho, komès la cho, komès la cho. Bèl ti pantalon non mesye yo. E bay, dèfwa, lè ou fin met viza, fò w siye figi. Oh, machann. Kòman w ye la? On bredjenn ou ye, papa? M gen tout bagay pou ou la, frè m. Sa k gen la, sa k gen la, m wè tèt ou bagay la, sanble se on bredjenn ou ye. Bon ti pantalon la, papa. Bèl ti pantalon. Nou pa kite medam yo fin deplimen tèt nou isit sèlman. Non, mwen ta, wè men, bagay sa tande m tande fi ap deplimen ti mayo. Bon ti bagay sa yo, wè, wè, bon ti mayo. M ka ouvè men. Oh, pa gen danje non men, tèlman ou ouvè l w ap peye, ou pa ouvè l w ap peye. M pa konn doulè w bòdè. M pa twò raje kwa. Tansyon monte m la. Si monte m ap desann li pou ou ak kèk kalòt. W ap vin monte sou sa frè m. Ney la, w ap vin monte sou li. Tande m tande gen towo isit. Ti mayo sa pa mal non men. Imajine w, ou sipoze gen bon ti bout chòt. Dèfwa nou kite medam yo fin plimen tèt nou, nou pa janm ka met anyen anba mouda. Non mwen tande m tande bagay sa men. Ou pa si nèg mwen nan solèy a men y ap ba limenna gran kriyè kat Nou pa sipoze mete bagay, fò nou met bagay orijinal. Bagay orijinal. Men sa m di nou an. Konbyen mayo a menm? Wè, gen bagay toujou. Mayo a. 1000 goud w ap peye, 1000 goud. E sa pa chè. W ap pete tèt mwen. A monchè, yon bredjenn tankou w, yon bredjenn tankou w, w ap kite kòb la. Se vre men. W ap kite kòb la pou bay limenna. Ou tande, prezidan isi ap voye Ayisyen ale papa men pa Non, okontrè se, okontrè, an, wè, y ap voye ale, wè. M vin ak solisyon an, ou pa ka voye w ale ankò non. Ki solisyon ye la menm? Oh oh. W ap ban nou viza osinon? W ap fè kanè a pou nou? Men lè w te gentan konnen, viza m ap ba w papa, m pa konn afè kanè w la. Ki viza sa? Viza. Bon m pa gen pasò kote w pral met viza? Sa vizaj ou ye frè m? Sa vizaj ou ye? Vizaj ou se paspò papa. Se ou tou gen paspò. M pral ba w viza nòmalman. W ap peye davans paske pa gen anpil. Tout sa k gen yo prèske limite. Pa gen anpil w ap peye. Epi pou pase pran viza. Annik yon ti krèm. Ti krèm nan, depi w mete l, li valab pou 3 jou, ou tou gen viza. E vre men depi jan m nwa la papa m pral tou achte viza papa. Se sa k fè y ap voye w ale a. Se viza. Depi w met viza ou tou blan epi yo voye w viza blan. Oh, sa w te panse frè m? M pa vin bay piyay ba w isi non frè m. M tande yo y ap voye moun ale. Mwen ou pran yon bout chòt. Epi, genlè ou pa kite nèg, medam yo fin plimen tèt ou. Non, monchè, ou pa renmen. Ou nèg sa, ou nèg sa tou. Ah, 1600 goud l ap koute w frè m. M pa 1600 goud. Bon, m kite kòb mwen ba. Sa pou krèm nan, tande pou krèm nan m ap Ah wi, wi, fò w kite kòb, fò w kite kòb dèyè, apre sa ou p ap jwenn non frè m. Bay. Pa gen 100 goud non. E isit n ap chèche lavi pou nou wè si n a defann nou. Non, men. Ok. Ou gen tout kòb sa oh, amò ou pa fè limena yo viv, menm mwen youn la k sot vin la. Wè si tou mwen o fyèl mwen ap pase fò. Tou deplimen li di se tèt gason li pa pase bò kote w la. Fè m tande w mawozo ap travay nan sole men m pa nan bagay sa menm. Travay Sendomeng ke w pa di menm. Tankou mwen ye. Wa sou telefòn mwen. Yeah mwen renmen sa. Ayen kote w rete menm pou m bay telefòn nan menm. Nimewo 58 depi w rive la nan antre a la mande pou Djaroul Visa. Epi Dja. Respè papa, kenbe sa nan ou papa. Ok, ale frè m. Pigaw blo m papa. Poko, mwen menm ou konnen mwen men si m te blo ou tap fon kay. Oh mesye, gade kòman map deplimen moun yo la. Si m pat met ti komès la deyò, on peche m tap fè. Komès la cho, komès la cho. Avanse. Oh, oh, patizan, patizan, kòman ye la? Kòman ye la? Mwen anfòm wi. Poze la man. Mwen anfòm. Wap vann la man. Ok mwen anfòm pase m, manman wè se lari a mwen ye. Nou deja konnen frè m bagay yo pa piye la bò isit la non. Oh gen bèl chemiz la. Bèl bagay, bèl bagay. Imajine w nèg ki gen gwo pans konsa. Sa di se kòman. Se pantalon sa yo 38 papa. Wi sa bon pou. Sa vle di se sou ou l te ye menm. Non non sa pa mal non la. Lajè kay moun dan. Sa pa mal. Ayisyen ap pase mizè nan Sendomeng. Sa pa mal sa. Sa pa mal. Genlè nou pa nan mizè vre. Sa pa mal. Konbyen ou vann yo la? Li pa chè. Sa pa chè. Si w ap achte tou de, 3000 goud l ap koute w. 3000? Sa pa bon menm. 3000. Mwen, sa nou bay pou mwen. Bouzen la, yo voye Ayisyen ale, menm lè Ayisyen vin. Ou mande tout, tout, tout nèt, tout nèt. Oh, m sove. Tout nèt, tout nèt sa. Nan vwayaj, m di fò m fin vann sa yo. Non, pa gen pwoblèm. Mwen sa von gran nèg jodi. Tout kòl gat yo la, m gen anpil moun lakay mwen la. Jan yo di limena yo, timoun 18 an yo konn ap mare tèt li. E tanke yon letrè tankou. Non, mwen, m pran sa avè limena yo, m pran sa avè yo, men ou konnen m pa fin ba yo tout, ou konprann? Se vre? M pa fin ba yo tout nèt. Oh, oh. Ou konprann? Ala letrè gen letrè. Kounye a, konbyen kòb antou la? La. Mwen. 8500, wi. 8500. Li gen yon 2 goud edmi m pa mete, m pa mete. M fè w kado, w achte sirèt avè l pou pitit ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jodi a konbyen, jodi a e la menm? Jodi a? Jodi a konbyen jou? M pa nan almanak avè w non mesye, m granmoun. Non, man, jodi a konbyen ye a, bon, konnen se le 15, le 30, m veye, le 15, le 30. Mwen komès sa, e komès, e pa rapò a manman w. Se pou 30, se pou 30 gen bon bagay, tande baz. Pou 30 gen bon bagay, pou 30. Non, sa, sou fyèl mwen w ap pase pou vire avè w. Mesye, ban m foun nan. A men si w vle m pa sou fyèl ou, m pa sou fyèl ou, man. Ban m foun nan, mesye. Si w vle m pa sou fyèl ou, m pa sou fyèl ou, man. Vini, vini. Si w vle m pa sou fyèl ou, m pa sou fyèl ou. Ban m foun mwen, mesye, ban m foun mwen. A, met. Met do a, man. Ah, m pa t wè si se ou, non. Ah, ou pa t wè si se mwen, la. Non, yo, nèg ki lè. Ya, pou 30, pou 30. Non, wè, 200, mwa 200 pou ta ban mwen, mwa 200. Ou pa t wè depi la l ap vin kaka devan. Ah, men, ou mete ti bèt ou a, man. Ou mete ti bèt ou a, man. Pa gen danje. Oh, oh. Ok. Mesye, gade kòman Sendomeng chaje vòlè. Gade nèg la fin tchwe m pou komès la. Se pa Bondye ki fè. M pa di tankou kote vòlè a pran la. M pa dwe m fè menm wout ansanm avè l non. M ta pran valiz la nan men l.